Men 3 sit ou ta dwe achte sou yo si w ap fè biznis. Twazyèm sit la li menm li pral etone w, se sou twazyèm sit la, 2 premye sit mwen pral ba ou a, yo achte. Premye sit ou dwe achte sou li, se globalsources.com. Sit sa li menm, li fè biznis B2B. Sa vle di ke li mete achtè a an relasyon avèk founisè a. Dezyèm sit la, se alibaba.com. Sit sa li menm, tout machann an Azi yo, tout founisè an Azi yo, li prèske fè l B2B parèy li menm. Non sèlman li menm, sa Alibaba ajoute lè w al achte sou li, li menm non sèlman li mete w an relasyon avèk founisè a, e li mete w an relasyon osi avèk fabrikan an. Sa pa anyen. Men twazyèm sit la, ni moun Alibaba, vandè sou Alibaba achte nan twazyèm sit la, vandè sou globalsources.com achte sou li tou pou yo vann. Se 1688.com. Sit sa li menm, si w vle achte sou li, w ap bezwen sèlman Google Translate. Ou pral pran tradiksyon Google la pou kapab achte sou li. Paske li menm, se yon sit chinwa li ye. Se sou sit sa a, tout vandè k ap vann sou lòt platfòm yo, yo achte pou yo revann. Wè sou sit sa a, lè w moute sou li, gade kòman w wè. Ou ka kòmande tout sa w vle, jan w vle. Èske w konprann? Alò, si w nan biznis, tcheke 3 sit sa yo. M fè w kado sa.